Pa bliye ke ou se Ayisyen. E lè ou se Ayisyen, ou di mwens ou se nwa, gon seri de prekosyon ke ou bezwen pran nan lavi an. E premye bagay ke m ap di w sa, ou menm k ap gad videyo sa, lè w se nwa, ou pa sipoze mache sal nan lari. Paske, pafwa yo ka jije w, yo ka gade w mal, e gen kote tou rive nou konnen akoz de rasism ki genyen nan prèske tout mond lan, e gon fason ke w mache, menm fason ke w mache a gentan fè yo gentan jije w, gentan mete w nan yon plas ke w pa ye. Pou rezon sa, ou menm ki se nwa, premyèman, gon bagay ke w sipoze fè. Pa konpòte w nenpòt ki jan nan lari an. Ou ka wè moun ap mache nenpòt ki fason nan lari an, ti sandal nan pye, tou sal. Pitit tè an fè sa l vle, ou konprann? Men ou menm ou konnen lè w vini ou soti an Ayiti, jan pafwa yo gade Ayisyen mal, ou konprann? Pafwa w te mèt sa w te ye an, men pouvu ke w se yon nwa, yo toujou gade w ti kras diferan, yo toujou vle minimize w. E pou rezon sa, ou menm ou sipoze kenbe oto-estim ou, ou dwe kenbe tèt ou leve, yon fason pou moun pa betize avèk ou. Paske gon fason w ap viv, si yon moun di w fout, w ap ka di moun nan merd tou. E pou rezon sa, m ap di w sa, gen kote w ale, pa met men w nan sa k pa pou ou. Pa foure men w nan sa ki pa pou ou. Menm si se ta yon lajan mèt la, ou ta antre anndan yon enstitisyon, ou ta jwenn li nan atè, pouvi ke se pa ou menm ki te mete l, pa met men w ladan l. Paske pa bliye, ou se nwa. Pouvi ke w se nwa, gen bagay ou sipoze evite. Pa egzanp, gen anpil ayewopò, gen anpil ayewopò, se pa tout, gen kèk ayewopò. Pa egzanp, yon egzanp, ayewopò nan Repiblik Dominikèn, yon peyi ki ja deja pa renmen moun. Lè w anndan l, pouvi ke w se nwa, w ap wè yon ti kras peze w plis, yo ka pa pran w, yo ka pase w anndan aparèy. Paske m sonje m ap vwayaje, pandan ke m anndan èpòt lan, yo pran m, yo pase m anndan yon bagay isit, nou kapab rele sa yon estera, anndan yon detektò di metal. Yo pase m anndan l, mèt la, yo retire kanson m, yo retire bagay nan pye m, pou yo pase m anndan yon machin, pou yo wè kisa m gen sou mwen. Pandan ke m pa nan vye zak, oke, m pa fè sa k pa bon. Men yo pase w anndan yon machin pou yo wè mesye, èske nèg sa pa gon bagay li pote. Paske gon bagay ke m sispèk, gen kèk èpòt lè w rive ladan yo, pouvi ke ou ka gon ti kòb nan men w ki plizoumwen, ki vle di kòmsi kòb sa w genyen an yo doute de li. Yo doute de li. M sonje yon fwa m ap soti, m panse swa Kolonbi, yon bagay konsa. Epi, yo pase m anndan yon detektò di metal, yo pase m, yo pran m, yo kenbe m, vire m, tounen m. Se pa paske m te fè yon bagay ki mal. Oke? Men pou rezon sa a, m ap di w sa kòm yon leson, ou menm k ap vwayaje, ou menm ki panse vwayaje, ou menm tou ki gen yon vizyon, ki bezwen dekouvri kèk pati nan mond lan. Tout prekosyon sa yo, y ap bon pou ou. Ekstrèmeman enpòtan. E lè w vwayaje, pa vwayaje ak gwo malèt. Pa bezwen pran malèt 20 kilo pou pati avèk li. Si w pral fè 10 jou, 7 jou yon kote, ou pa bezwen pote yon malèt konsa. E menm si tou t ap pati, ou pa t ap retounen, ou pa bezwen pote yon malèt ki twò gwo ke sa. Paske ou pral jere dout nan tèt ajan konsilè lan ki pral analize dosye w lan, dimwens ki pral ba w so rantre nan peyi a. Paske gon gwosè malèt yo ka wè nan men w, yo ka gentan wè monchè, a nonm sa, m pa kwè l ap retounen. Alòs pou rezon sa zanmi m, m ba w sa kòm etan yon konsèy, ok, li ekstrèmeman bon. Lè w ap vwayaje tou gon seri de bagay ou pa bezwen pote, gon seri de bagay ki pa nesesè pou pote, paske lè w pote yo, yo pral ba w pwoblèm anndan èpòt la. Ou p ap kapab pase avèk yo. Alòs pou rezon sa, pran seri de prekosyon sa yo. E ou menm tou k ap vwayaje, ou menm ki deside vwayaje tou, pe enpòt ou te gon viza sou paspò w, pe enpòt ou te gon viza sou paspò w, pa janm bliye w ap gen bezwen yon biyè davyon ale retou. Pa janm bliye sa. Menm si w t ap rete, sa li ekstrèmeman enpòtan. Paske gen anpil moun, gen anpil Ayisyen ki vwayaje, voye yo tounen, se paske moun nan di, a non bon, kòm mwen p ap tounen ankò, m achte yon sèl bò biyè, epi tou pou m ale. Pa bliye, menm si ou wè w ale nan kenpòt anbasad w ale a, yo ba w yon viza, te mèt Ozetazini, Kanada, Lafrans, pe enpòt, yo ba w yon viza sou paspò a, pa panse ke akoz de viza a, ou tou gen aksè pou antre anndan peyi a. Hors de là. W ap antre anndan peyi a, se lè ke w fin pase nan imigrasyon, ajan imigrasyon an mete sou al di w welcome, ou di mwen si di w byenvni, Lè sa wi, ou konnen w antre anndan peyi a. Paske yo gen de kesyon tou yo pou yo fè w. Se pa paske w fin gen viza a sou paspò w lan, ja w up to date, ou di mwen ja ou gentan tou antre anndan peyi a. Se pa byen konsa. E pou rezon sa, m ap tou di nou sa. Premyèman, yo ba w viza a, viza a se youn. Dezyèmman, ou gen pou pase nan imigrasyon. Imigrasyon kounye a pou yo kapab kalimba paspò w lan pou w kapab antre anndan peyi a. Sa li ekstrèmeman enpòtan. Pou rezon sa, lè w ap pati, pa bliye, lè w fin fè biyè w, fòk ou fè yon rezèvasyon dotèl. Rezèvasyon dotèl la, li ekstrèmeman enpòtan. E lè w vin fè rezèvasyon dotèl la tou, fòk ou fè yon seguro de viagem. Seguro de viagem li ekstrèmeman bon tou, dakò? Li ekstrèmeman bon, li ap itil ou anpil, anpil, anpil. Sa m ap di nou la a, si nou pa vle pèdi lajan nou, paske gen anpil moun ki panse, a pa egzanp, a m gen nasyonalite brezilyèn, yon egzanp, a wi, m ka vwayaje jan m vle. Wi, ou gen opòtinite pou vwayaje. Men pandan ou gen opòtinite pou vwayaje a tou, gen yon seri de mezi ou sipoze mete an plas. Gen yon seri de prekosyon ou sipoze aplike yon fason pou w pa pèdi nan jwèt la. Ok? Se ti konsèy sa yo m te vin pote pou ou. N ap wè nan yon lòt videyo.